Bonswa tout moun, non pa m se Sira Frandy Le Penseur. So, jodi a m pote yon bèl konsèy pou nou. Si w ap gade m nan maten, bonjou. Ou bezwen gen lajan pa vre zanmi m? Paske lajan se yon pyès enpòtan. Paske san lajan ou pa ka fè anyen. Ou bezwen gen lajan paske lajan se yon kle ki ka ouvè tout pòt. Ou bezwen gen lajan lanmou pou w kapab ede tèt ou, ede fanmi w. Men te m di w yon bagay. Ou bezwen lajan se vre. Ou bezwen lajan pou itilize se vre. Men sispann bay lajan enpòtans ke moun zanmi m. Lajan gen enpòtans li se vre men moun gen enpòtans li. Sispann, sispann imilye moun paske w posede de twa goud, ou posede de twa pyas pou viv. Sispann gade moun, moun nan pa nan kad ou paske ou posede de twa mil dola. Sispann itilize moun mal paske w gen lajan, ou panse tout moun kapab tchoul ou. Se chans pa w ou kapab gen de twa mil dola, men li menm li pa gen, se pa yon rezon poutèt sa pou w ap imilye l, se pa yon rezon poutèt sa pou w pran l pou w fè l fè tout sa l pa ta dwe fè. Bay moun enpòtans anvan lajan. Lè w rele lajan, li p ap ka vin jwenn ou, men lè w bezwen moun, l ap vin jwenn ou. A la pwochèn, al swiv nou sou Facebook pou yon lòt videyo.